N ap retounen nan nòdès peyi an, spesyalman an patikilye a Wanament, avèk byen si l'architecte Wideline Pierre. Et sur cette pierre, je vous dis bonsoir. Madame Pierre, bonsoir et bienvenue. Kòman nou ye? Bonswa, bonswa, Theriel, nou anfòm. Se yon plezi pou mwen pou m patisipe la. M ap salye tout oditè, oditris emisyon an. E nou konnen Wanament jodi a te gen aktyalite. E mèsi paske ou pèmèt mwen pataje enfòmasyon avèk oditwa ou an. Mèsi enfiniman. Li pa fasil pou nou jwenn ou, men ofinal nou pèsiste. Ou konnen, ou konprann fòk ou gen, fòk ou pèsiste wi, gen bagay ou bezwen nan lavi a, fòk ou pèsiste jiskaske ou rive kote ou prale a. Mentnan, ann ale vit, dwat o bi, avan nou ale an sa k pase jodi an, kòman n ap bouje, kòman kanal la ap evolye, kòman sa ye? Ba nou yon ti detay, kòman travay la ye, èske travay pèp la, èske l kanpe oubyen èske l ap vanse? Men nou te di, nou di si gon bagay ki konstan sou kanal la se ke se KPK l pap kanpe, kanal la pap kanpe, mwen m pa konnen pou ki rezon gen anpil divèsyon k ap fèt ki di wikenn nan pandan nou te genyen de teknisyen ke leta te voye rankontre avèk nou depi madi, depi madi swa nou te rankontre avèk yo, kanal la travay mèkredi, jedi, vandredi, samdi yon bagay ki sòti tout moun ap rele m, leta te mande, leta mande nou pou nou kanpe kanal la. E nou toujou ap pale avèk leta, jan nou di lan nou pa kouri dèyè leta men nou toujou di yo yon sèl bagay, kanal la pap kanpe, pa gen posiblite sa, pa egziste, kanal la pap kanpe. Leta se yon ouvraj de leta nou avèk koz irresponsablite leta, nou twouve nou kòm plantè avèk moun nan sosyete sivil sou li, men si leta, m toujou di l, si leta t ap fè kanal, li pa t ap pran 10 an pou l te rive la. Nou menm nan sosyete sivil, plantè, dyaspora, ayisyen tout kote, mete ansanm, nou fè nan 2 mwa, nan prèske 3 mwa, nou fè plis travay ke leta pa t fè nan 10 an. Alò nou pa genyen pou nou kanpe pou leta, nou pa genyen pou nou remèt leta kanal. Sepandan, yo te ofri asistans, nou di byenveni. Men asistans lan, se yo k pral vin montre bòn fwa yo, se yo k pral vin montre volonte yo, si yo vrèman vle patisipe. Men nou pa, nou p ap kanpe pou yo, nou p ap fòse yo. M te di sa depi premye fwa yo vini. M konnen yo, m konnen jan yo fonksyone. Nan èd yo vin ofri an bat pou lè se pa lè kanal la fini pou yo bay li. Paske kanal la p ap kanpe. Men sepandan, nou konnen se yon ouvraj de leta ke li ye, nou menm nou pa genyen plan mete leta deyò. N ap mete, n ap pran leta o mo pou leta vin mete l alèv pou n montre l. Paske, bon, jiskaprezan, ti benefis sa a nou bay yo, pandan tout moun pa fè yo konfyans lan, menm jan avèk nou an, bon, yo kòmanse ap fè nou ap fè nou pran desi. Paske de materyèl ke yo te pwomèt nou, nou te mande, yo te di wi, n ap jwenn. Nou di fòk materyèl sa yo vini sou chantye a pou montre bòn fwa yo. Materyèl yo pa janm rive. Dènye pawòl yo te ban m, yo te di materyèl pa sipoze rive jodi a. Bon, yè nan konferans avèk direktè agrikilti Nòdès, aprè anpil ensistans, m pa konnen si se okouran l pa okouran li menm, kòm li menm li pa te nan reyinyon sa avèk nou, lè ap mande kilè materyèl sa ap rive, aprè anpil ensistans, li di nan wikenn nan. Men nou menm sa nou konnen, nou konnen gen plizyè materyèl nan depatman Nòdès ki te gen pwoblèm vrèman. Men Leta pa ka pa jwenn yon materyèl nan Nò e nan Nòdès pou yo kòmanse voye sou chantye a pou ede travay la avanse. Sepandan, gen de patikilye depi yo bezwen materyèl Leta, yo pran l, yo fè sa yo vle avè l, yo kenbe l, pandan yon travay ap fèt pou tout yon nasyon. Epi pou se sa a y ap vin remèt nou la. Antouka, kòm direktè a te di nan wikenn nan, nan wikenn nan yo vini avè l, se byen, yo pa vini avè l, n ap kontinye travay. Paske sa k ap fèt la, si nou pa t konte youn sou lòt, si nou pa t fè solidarite youn ak lòt, si nou pa t antre nan konbit, nou pa t ap rive la, se pa Leta k mete l kote l rive la. Klè. Men gen yon enfòmasyon tou k ap sikile sou rezo sosyal yo kòmkwa materyèl nou genyen e pèl estavatris lan m kwè nou peye swa 1000 dola pa jou pou li. Ou okouran de bagay sa? Wi, se pa 1000 dola. Materyèl lan yo te prete nou li, CA te prete nou li pou 21 jou avèk tout operatè. Lè yo wè si yo deplase, n ap an difikilte, Yo ba nou 15 jou ankò. Aprè 15 jou an, yo di bon, nou rele anmwe, yo pa ka al avè l. Yo di nou, ebyen, si n ap kenbe l, n ap bay 500 dola pa jou, paske se yon materyèl ki lwe 1500 dola pa jou. Nou menm n ap peye 500 dola pa jou. Operatè a. Mwen panse e ti bagay, e ti kout men k ap bay wi. Non, èske nou tande koze? An mwen panse yon ti kout men y ap bay wi. Non, non, yo te bay kout men, yo bay kout men sou 31 jou. Oh, yo pa ka di kounye a li pa ka kontinye ak kout men ankò? Egzakteman, lè yo te prete nou li an, yo te di nou se pou 21 jou. Yo te konprann nou ta pral jwenn lòt mwayen, paske moun yo, yo gen firm yo, yo gen aktivite ke y ap fè avèk. Talè, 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 ann klè sou sa. Kidonk, materyèl sa n ap gade ki ap travay la, donk se pa materyèl leta li ye? Non, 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 se pa materyèl leta. Gen anpil moun paske l gen drapo sou li ki panse se materyèl leta, se pa leta. Se sa wi, fò nou pale pou n eksplike moun yo koze a. Se nèg sou rezo ap fè divèsyon, yo ap di tout koze yo pa konnen. Pale avè nou. Kidonk se materyèl nou, yo te ba nou ti kout men, kounye a yo mande pou n peye. Yo te ba nou ti kout men. Kounye a yo te di lè a rive, y ap pran l paske yo oblije pran l, yo bezwen l pou yo fè travay pa yo. Sa se apati de 17 novanm. Antre, lè m di w yo te prete nou pou 21 jou plis 15 jou, apre sa, yo te ban nou jisko 17 novanm. Lè sa a, nou t ap peye 500 dola pa jou, 150 dola pou operatè ki ta sipoze touche 200 dola. Apre sa, apre 17 novanm, lefè ke yo te mande nou li, se nou k pa kite l ale, yo di yo bezwen l, nou di n ap peye l, paske se li nou deja genyen la a, epi tout moun trè konfòtab avèk operatè sou li, bon, yo di menm si yo ta va pran yon lòt pèl, yo ta renmen se menm operatè sa, mesye Yvon, ki toujou. Ki pa gen fòm, ki pa gen lè, l ap vini sou chantye a 8 è, l ap prale a 10 è di swa, san plenyen. Tout moun ta renmen se li ki rete. Kounye a, jis kounye a, de 17 novanm a jodi a, n ap peye pèl lan, paske mèt pèl lan te mande l, nou di oke, n ap bay kòb la lwe yon lòt Pòtoprens. Ok, m konprann sa. Jiska prezan, bon, m konnen emisyon trè ekoute, jiska prezan, nou menm si yon moun te ka fè nou jwenn, nou t ap di moun yo, nou toujou remèsye moun ki te ede nou yo, men kounye a si nou te ka jwenn yon lòt nan menm kondisyon an, li t ap pi bon pou nou paske kounye a l ap koute nou 1700 dola ameriken pa jou. Rete. Aktyèlman, konbyen kòb n ap peye pou li pa jou la? 1700 dola, 1500 pou materyèl la, 200 dola pou operatè. Sa w di m la a? Non, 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 la a fò n reflechi. Kòmsi pa genyen on materyèl sa nan travo piblik? Pa genyen materyèl sa nan CNE? Pa genyen, pa genyen nan. Byen si ke travo piblik genyen. Rete. Men, sanble, ou konn sa m konprann nan bagay lan, TT? M gen enpresyon gen de moun nan Leta ki se de patriyòt ki vle sèvi vrèman. Men se pa moun sa yo k ap pran desizyon yo. Moun k ap pran desizyon yo, m plis kwè se de moun ki la, ki pa la, ki pa ka fin afiche yo twòp paske yo pa ka kanpe anfas Abinader. Se sa fè ti mesye yo te voye sou chantye a vin fè etid topografik. Yo te kouri dèyè yo, sa te fè mal. Paske moun sa yo, se pa yo k Leta a pòdyab. Se de teknisyen, se de jèn ayisyen menm jan avèk nou, de teknisyen, yo di yo vini, yo vini, se pa yo ki pwoblèm nou. Leta k ap ban nou pwoblèm nan, Leta k pa ba nou panyen pou yo a, se pa mesye sa yo yo ye. Sa vle di mwen, m pa, m ap mande, bon, tout moun ka wè sa. Moun sa yo pa janm kanpe pou pran desizyon anfas la Repiblik Dominikèn non. Y ap pale, yo pa janm pale avèk Abinader non. Yo pa janm vrèman kanpe pou pran desizyon ki kanpe anfas yon lòt dirijan, ki kanpe anfas yon lòt dirijan k ap defann enterè peyi l non. Sa a pa janm fèt non. Se grav wi, men se vrèman trist sa k ap pase la, men se trè konplike. Antouka, sa di leta li efase. Ann ale la rapidman paske sa li enpòtan pou n te. Mwen m vle di tout moun yo, moun sa yo ki la pa leta, moun sa yo se reprezantan leta yo ye k ap fon pase. E yo la jiska prezan se paske nou dakò yo la, paske se sèl pèp la ki souvren. Wi se vre. Si nou pa dakò yo la, nou ka pran desizyon. Se pa premye, se pa premye moun ki nan ki reprezante leta ke pèp mete e dechouke. Se vre. Sa vle di lè nou wè leta pa pou nou, moun ki reprezante leta, leta pa pou nou, nou gen bagay nou ka fè. Wi se vre. Mentnan ann ale la rapid paske fò n tou pwofite moman sa pandan nou gen yo la paske jwè nou pa fasil ke m konprann. E, di mwen non, di mwen non, e, kisa k pase? Nou remake gon ekip jèn topograf ki rale sou kanal lan, ke se Leta de tout fason ki voye yo, alòske nou konnen ki enpòtans etid topografik genyen nan kad travay sa yo, e malerezman lòske moun yo rive nan Wanament, gen yon veritab skandal, pale anpil, bòs melanje avèk lòt sitwayen, epi yo kouri dèyè moun yo, te kapab menm gon sitiyasyon de tansyon, yo chase moun yo. Fon ti pote yon ti presizyon pou nou, èske se konprann moun yo pa konprann, oubyen èske se nivo inyorans la ki ale la, oubyen èske se yon koz politik, oubyen eksplike n sa k pase, èske se di n di ke nou pa bezwen etid topografik nan kad travay nou, paske n konn sa n ap fè, nou angaje n ak konsyans nou, avèk fòs nou, jan l pase l pase, nou pa bezwen Leta, eksplike n pati sa a pou tout moun konprann. Bon, sa ki rive, se sa m sot ap di w, dè jèn teknisyen ki sanble avèk nou, ki te rive sou chantye a, moun yo kouri dèyè l. Epi lè m ap gade videyo a, m ap gade mesye yo k ap kite chantye a, yon chantye ayisyen parèy yo, ke moun sa yo petèt yo twò kontan vini pou yo patisipe nan sa k ap fèt lan tou. Epi bagay lan te pase konsa. Aprè nou te chita, fò m di w bagay yo konplike. Paske ou wè sou kanal lan TT, se pa tout moun k ap di KPK ki pou kanal. Se pa tout moun ou wè k ap fè yon revandikasyon, k ap chofe tèt ki pou kanal. Nou gen tout sòt de moun nan mitan nou la a sou kanal la ki pou, gen sa vrèman ki ta renmen l avanse pi vit, gen sa vrèman ki vle bay tèt yo pou travay, men gen nan mitan yo, gen nan mitan nou la a tou k ap pale, ou fin konprann se fen patriyòt yo ye, se djòb lennmi an yo vin fè. Yo kreye nenpòt pawòl sou kanal lan, yo envante nenpòt pawòl. Menm rive, nou gen plizyè medya ki sou kanal la, dè jounalis ke nou rekonèt travay ke yo fè. Depi o debi, se la, se yo ki te la avèk nou, ki te ap vann li, ki fè bagay la vin entènasyonal e ki kanpe la chak jou k ap vann, k ap, ki se tankou yo fè pati de ansanm de moun k ap fè bagay la mache. Men gen lòt moun ki vini nan mitan yo la ak telefòn yo. Se de moun ki vin ap regle, k ap fè lòt djòb nan mitan nou. Epi k ap fè de pòs k ap di nenpòtekwa. Gen nan yo ki fè l pou kreye sansasyon, paske se de sa, e pou yo fè vi an, pou yo fè kòb lan. Gen nan yo tou, mwen panse ke yo pa ayisyen. Se po yo nou wè, yo pale menm lang avèk nou, men se pa djòb ayisyen. San m pa krache sou travay anpil medya an liy serye, serye te la avèk nou, ki fè yon travay serye avèk nou ke m retire chapo devan yo. Moun yo fè tout sòt de divèsyon, moun yo twò kontan pou yo voye, yo chofe moun pou yo voye teknisyen yo ale. Byen antandi, mwen menm pèsonèlman, mwen genyen de bòs depi samdi lè bagay lan pase a, mwen genyen de gwoup bòs mwen rele yo, mwen eksplike yo kisa bagay lan ye. Mwen te di yo ke genyen teknisyen k ap vini, byen ke m pa t konnen yo t ap vini lendi, men yo vini dimanch maten, dimanch aprèmidi, yo ale avèk yo sou chantye a, yo vizite, se tout bagay, pa t gen pwoblèm, epi lendi maten lè yo rive, moun yo chofe, yo kouri dèyè moun yo, m pa konnen si moun yo pa t monte machin, kisa k t ap gen. Sepandan, menm enjenyè yo ke nou genyen nan sou chantye a, ke m felisite travay ke yo fè, yo te vini, yo te pote tèt yo, e yo pa t bezwen anyen pou yo te travay pou peyi yo. Menm yo menm, yo wè nesesite tou pou, e pa pou Leta vini non, pou ekspè, ki ekspè vini, yo bezwen, pou yo montre ke yo bezwen akonpayman. Paske mwen toujou ap di l, sèy konstriksyon sèy lan, li pa sifi pou enjenyè pou fè l, nou bezwen dè ekspètiz sou li. Si kounye a n ap fè tèt cho, nou fin mennen tout batay sa anfas sa Repiblik Dominikèn pou nou ta fè l. Premyèman, pou l ta, se pa sa m swete non, paske n ap avanse la, jiskaprezan n ap avanse. Pou l ta gen yon pwoblèm, y ap ri nou. Alò, si moun yo voye, dayè moun yo voye an, kòm ekspè sou kanal la, m ka site non l, tout moun konnen l, se doktè Adermus Joseph m kwè. M pa t konnen lè yo te vini premyè fwa a, men lè yo te vini premyè fwa, nou pa te resevwa l, anpil moun ki pa gen anyen pou wè avèk politik, ni pouvwa, ni anyen, t ap rele nou di si nou gen yon moun konsa sou kanal la, nou pa ka rejte l. Moun sa a pa nan Leta. Se yon konsiltan ke Leta rele pou ekspètiz li. E li menm li di m li pa touche yon goud nan men Leta paske li l te deja genyen plan pou l vini, yo t ap fòme yon ekip, se moun Nòdès li ye, yo t ap fòme yon ekip pou vini sou kanal la. Moun sa, men sa k genyen tou, moun sa yo ka toujou genyen bòn volonte, mwen menm, sa k fè m toujou genyen pridans, m di fòk nou rete veyatif, nou pa konn plan Leta, plan reprezantan Leta nou yo, paske yo te toujou montre yo pa t pou kanal. Sitou, nou genyen minis agrikilti lan, gon nòt, se yon nòt ki te soti, ki te fè kwè ke kanal lan pa vyab. Sa yo, nou pa bliye yo. Se sa k fè y ap vini la. E se enjenyè nou yo k ap kontinye travay pou yo menm, se konsèy teknik ke y ap bay e nou p ap lage yo yon may nan kesyon kanal la. Byen ke li pa ta sipoze konsa, se Ayisyen parèy nou ki pale menm lang avèk nou, ki sanse gen menm san k ap koule nan venn yo, men moun yo mefyan e mefyans yo jistifye. Nou mefyan, e pa moun yo, tout nou Ayisyen mefyan e mefyans lan jistifye, fòk nou avanse. Topografi an li menm, nou wè nan kesyon ouvraj idwolik, pa gen, nan kesyon bagay ouvraj pou irigasyon, ou pa ka pa genyen topograf. Enjenyè yo te konn gen topograf la ki konn ede yo, men ki vini e lè li kapab. Moun sa yo ap vini. Y ap vini avèk dè aparèy pwenti pou yo fè yon travay. Y ap fè travay la pandan enjenyè nou yo ap akonpanye yo. E lè travay lan yo fin fè, yo rekeyi done yo sou chantye a, se pa bagay yo pral leve al avè l Pòtoprens epi pou yo di nou sa nou vle. Se sa nou diskite avèk yo. Nou pa antre alavèg nou menm nan kesyon an. Nou diskite avèk yo, lè yo fin rekeyi done yo, yo pral chita ansanm avèk teknisyen nou yo, si se yon jou, si se 2 jou pou yo pran, pou yo fè atelye travay, pou yo trete done sa yo. Paske nou p ap kite yo ale avèk done. Aprè sa pou nou ta tande, se pa sa nou swete, men nou, mefyans lan toujou la, pou nou tande te gen pwoblèm isi, te gen pwoblèm laba, pou se yo k ap vin di nou ki sa l te ye. Avan yo deplase, n ap konnen ki sa li te ye. Nou p ap, komite a p ap remèt Leta kanal lan. Plantè Plèn Maribawou ki gen 10 an k ap goumen pou yo jwenn ti dlo sa pou yo fè irigasyon, pou yo awoze jaden yo, pou yo fè manje, yo pa ka rete konsa, yo pa ka fè menm Leta sa, lage kò yo ba menm Leta sa. Men yo konprann nesesite pou Leta la, paske nou ka ba yo tout non e yo merite tout non nou ba yo. Men se yo k reprezante nou kanmenm. O nivo entènasyonal, nou nan medyasyon kounye a, se yo k ap reprezante nou nan medyasyon la. Nou prale, si bagay la pa ta rezoud, e nou swete li rezoud depi nan medyasyon, pou Abinader lan tande rezon, e pou nou soti nan vizyon ejemonik ke l genyen an, se li ki nou sou dominasyon, li konprann nou sou dominasyon lan, se li ki gen kontwòl Ayiti, li se mèt de lil. Li konnen dwa nou pou nou itilize rivyè Masak menm jan avèk li. Byen ke malerezman nou poko, nou pa menm ka itilize l menm jan avèk yo. Yo gen 11 priz, n ap fè premye priz nou. Epi se lè sa a li kanpe ak konplèks de siperyorite, li konprann li ka pase moun lòd pou fè kanpe, pou fè kanpe travay. Nou swete li reprann tèt li, sa fini depi nan medyasyon. Men si l pa fini nan medyasyon, l pral nan abitraj. Paske trete de pè, damitye nou te siyen avèk yo, dwa entènasyonal di kòman pou konfli sou rivyè transfwontalyè yo regle. Nou p ap viv an otasi, nou p ap viv an vaz klo. Sa vle di gen konvansyon, gen trete ke nou siyen, nou oblije koube avèk yo. Malerezman, lè nou rive nan sitiyasyon ankò, ki moun ki pral reprezante nou? Se menm moun sa yo. Nou pa ka ba yo pretèks pou yo di. Kounye a, yo pral, si yo pa defann nou byen, yo, nou pral, listwa pral retni se de trèt ke yo ye. Men nou pa ka ba yo pretèks pou yo di yo te vini, nou pa resevwa yo, yo pa konn sa nou t ap fè a. Paske nou pa konn si se pa sa ki plan yo, yo pa te, paske yo pa te janm montre yo te vle fè kanal. Se vre, se vre, e m panse ke malerezman li biblik, m kwè nan Oze 4 vèsè 6, pèp la peri par mank de konesans, e m panse ke se egzakteman sa n ap viv la a, paske sa w ap eksplike la a, m gen enpresyon malerezman, moun yo nan Wanament sou kanal la yo pa konnen sa, e m t ap di sa yè, paske gen anpil moun ki sou rezo yo k ap fè bòz, malerezman yo itilize telefòn nan trè mal, paske ou te ka annik al sou Google, al gade kisa topografi vle di, ki wòl yon topograf nan kad yon travay de tèren. Dayè, se responsabilite yo. Se vre, yo te kapab, yo te dwe fè l avan, men jan m te di o depa, travay kanal la, rien n'a été planifié, se te yon bagay spontane, yon gwoup peyizan deside pou yo pèse yon kanal e nou akonpanye yo. Se sa bagay lan ye. Donk, se sa k fè anpil moun k ap kreye divèsyon, fè bòz, fè sansasyon, pou fè tan pase, alòske chaje sijè enpòtan yo ta sipoze trete, men yo pa gen tan, yo pa gen kapasite pou sa non plis, yo plis ap kreye zen, chèche sansasyon. Mentnan, m panse ke gen yon travay ke n ta dwe fè, se yon travay de sansibilizasyon, yon travay doryantasyon, yon travay dedikasyon, paske moun yo manke anpil bagay. Wi, wi, se devwa nou, se devwa nou pou nou pale avèk popilasyon, pou nou sansibilize popilasyon, pou nou fè yo konprann. Paske mwen menm, Mesye Telus, si m te pè, se kou si m te antre nan yon demach, jan m wè moun yo apresye m, bèl apresyasyon m gen sou rezo yo, m ta fè tankou moun t ap di sa yo vle tande a oubyen m ta mawon. Men mwen menm, m pa ka di sa nou vle tande a si m konnen se pa li menm ki kòrèk. N ap padone m. Men m p ap fè yon bagay pou nou jounen jodi a nou bat bwavo pou mwen, pou pi devan pou nou mande m kòman m fè pa te di nou sa, kòman m fè pa t panse a sa. E jan w ap di an, moun yo ap peri pa fot de konesans e moun ap itilize yo tou, paske si se pou sa, m ap pran anpil wi sou rezo yo. Dèfwa moun yo pale, se kòmkwa se Wideline ki vin pale sèlman, se pa yon komite. Ou wè, kite m di w yon bagay, ou wè pandan tout mouvman kanal yo, tout deklarasyon mwen fè, se deklarasyon mwen fè apati de reyinyon ke nou fè, apati de mòd de panse sa m wè nou ye, mwen fè, sa m wè nou panse antre nou menm, mwen fè deklarasyon. Èske w konnen 3 deklarasyon m fè ki diskite, ki ekri, se komite a k voye m di sa m ap fè a, se 3 deklarasyon pandan Leta ap apwoche nou la, paske m pa t vle se pawòl mwen ki pale, m te vle se pawòl nou tout ki pale. Yè m nan emisyon nan Frans, Lafrans, moun yo akize m, se kòmkwa mwen menm m gen afè pa m ke m ap regle. Wi, m wè plizyè moun sou entènèt la, plizyè blogè, plizyè nèg ki gen mikwo ki di sa tou. Dayè yo menm ba w ti kritik kòmkwa ou vann batay la, etsetera, ak leta. Pil koze k ap pale sou rezo sosyal yo. Kite m di moun yo, sa k ap pase Wanament lan li poko fini. M pa gen, vi m pa genyen pri. Sa k ap pase la, pou sa rive la, m te mete vi m sou tab la. M sonje m te di l nan emisyon w lan, la ATT, m te di m fè lapè ak lanmò deja, m pa pè lanmò. Si vi m pa genyen tout enpòtans sa, m pa wè ki òf, ki lajan yo te ka fè m, ki ta ka pi enpòtan ke vi m. Men mwen menm, mwen wè peyi m, mwen konnen responsablite nou genyen. Se apati de la gen anpil moun, sitou nan dyaspora ki gen espwa sou nou, yo konnen se apati de sa n ap fè la pou bay rezilta epi pou nou kontinye travay ansanm nan solidarite pou nou retire peyi nou nan sa l ye a. Sa vle di sa m pa ka bay. Lè fini, moun yo nou te konn ap di m, m pa yon moun ki sòt. Alò, jan peyi sa prale la, y ap sanksyone tribò babò moun, tout moun ki te konprann yo te ka fè sa avè sa yo vle nan peyi sa, yo kòmanse pa alèz nan peyi a. Paske lè yo sanksyone w, menm lè ou poko ale lajistis, lajistis pa fè apèl a ou, popilasyon gentan ba w sanksyon, gen kote ou pa ka pale, gen enstiti ou pa pa janm alèz nan yo. Alò, kounye a, pandan m wè bèl travay k ap fèt nan peyi a, epi m kòmanse avèk nou konsa, epi e kounye a pou m ta antre kò m anba moun sa yo. Moun sa yo, m te ansanm, m te nan Leta, m demisyone, m te rejte yo, m di m p ap travay ak Leta sa a, wi. M konnen. Yo konnen sa. Epi kounye a pou m ta antre nan magouy avèk Leta. Yo konn sa. Mentnan, ok. Non, ban m ti benefis sa a. Wè, jiska prezan, bon, ou konnen, anpil moun sou rezo yo, yo di sa yo vle, mwen menm sa t fè pafwa m antre nan 5 mèt 50 yo, paske majorite moun k ap fè dega sa yo, se moun ki pa t janm itil kanal la anyen ditou. Alòske se yo menm ki pi cho devan bann nan, se yo menm k ap mande tout detay, k ap kreye divèsyon, etsetera. Se vre ke nou ka toujou mande eksplikasyon pa rapò ak sa k ap fèt, sa ki di, etsetera. Men se pa kreye sansasyon, divèsyon pou n krache sou travay yon seri de moun ki riske vi yo, ki bay tan yo, enèji yo, etc. Men gen kritik ki ale nan sans ke, ki di ke komite a, se lajan n ap fè sou do dyaspora sou kanal la. Sa w ka reponn sou sa? Bon, mwen pa, mwen wè travay yo avanse, okontrè, nou, pou moun k ap fè travay ak zong, ki pa genyen de materyèl sou chantye a k ap fè travay yo, mwen wè nou avanse. Pou bòs nou genyen k ap travay, ki pa vrèman ap touche, mwen wè nou avanse. Moun nan ka toujou estime kote l kanpe byen lwen, li pa la chak jou, li pa konfwonte tout pwoblèm ke w ka rankontre sou chantye a, li panse ke li te dwe ale pi vit. Bon, lajan k ap fèt lan, bon, jiskaprezan m pa konnen moun k ap manje lajan ki gen la, komite a pa touche, moun ki nan komite a pa touche, moun ki nan komite a pa gen frè pou yo. Mwen menm pèsonèlman, Wideline Pierre, mwen pa pase ni de prè ni de lwen bò kote lajan kanal e tout moun nan komite ka di nou sa. M pa resevwa kòb pou komite, m pa òdone dekesman nan komite, m pa achte pou komite, m pa depanse pou komite. Mwen menm, ou wè, menm jan n ap mande rapò lan, piske se mwen ki pòt pawòl, ki pou di nou ki sa k ap fèt, m ap mande rapò lan, m ap di. Byen ke gen yon rapò sou sit entènèt nou an, si yon moun vle, ou ka al gade. Men mwen di ke lè w kanpe devan yon popilasyon, dayè se pa tout moun k ale sou sit entènèt lan, nou pa menm gen yon entènèt fyab, siyal lan pa fyab, se pa tout moun ki ka al wè l. Men lè w kanpe devan popilasyon, li wè yon vizaj, li tande yon vwa k ap pale, k ap bay yon eksplikasyon. Kote nou genyen jounalis devan nou k ap poze kesyon, se yon lòt bagay. E la, mwen menm se la m ap egzije pou nou rive. E demach lan kòm se, li pa t osi fasil paske gen done ap antre, nou wè yo sou entènèt, kounye a sa nou fè? Nou pran yon kal kontab agreye, bon se pa nou ki pran l, se pran yo pran l pou nou, yon kontab agreye ki pou vin travay avèk komisyon finans pou yo prepare e dosye kanal la pou nou, pou nou parèt devan laprès pou nou bay yo tout detay yo genyen, yo bezwen, yo nesesite. Men voye monte, gen tan akize moun. M konprann nou ka toujou egzije l, men voye monte sal non moun ki te bay tèt yo san enterè. Dayè lè moun sa yo t antre nan kanal la, yo pa t konnen si kanal la t ap rive la, yo pa t konnen l t ap sa. Se vre. Ki kite travay yo, ki kite tout bagay, ki bay tout tan yo a kanal lan, ba yon ti, ba yon chans, ba nou yon chans. Omwen fè Ayisyen konfyans, fè yon ti konfyans. Kan lajan kanal la pa gagote e n ap tann pou yo ba nou rapò sou li paske moun nou wè ki trezorye a, s on moun jiskaprezan moun Wanament fè l konfyans a linanimite. Men mwen di lè lajan ap depanse, lajan, Mesye Gaston Etienne. Mesye Gaston Etienne. Wi, jiskaprezan, jiskaprezan m jwenn bon temwayaj pou misye jiskaprezan. Egzakteman. Nou konnen jan Ayisyen ka met pou moun. E se moun lakay ou k ap mete pou ou an premye. Lè w rele, rele moun Wanament, pale moun Wanament de Mesye Gaston Etienne, l ap difisil pou ta jwenn moun Wanament k ap di w Gaston pa serye. Men nou di tou, lè lajan moun nan men w, se pa lajan w li ye. Se jere yo ba w jere lajan, redisyon de kont, transparans, ou pa ka pa sove yo. Règleman pa gate zanmi. Egzakteman. Ebyen, ann ale rapidman non, wè ki valè koze n pale. Nou pa janm rantre nan sijè prensipal la. Nou pral fini ladan l paske se yon detay pou mwen menm, men nou bezwen pale lesansyèl e se sa bagay lan ye. Mentnan, jodi a la, gen yon deblozay ki manke pete nan kò sou fwontyè Wanament. Enkwayableman vrè, gon ekip nèg ki debake zam a la men, dayè m wè w t ap pale prèske dlo anvi soti nan je w, men fò w kenbe kè, e m konnen fanm kouraj ou ye. Non, non, eskize m wi, non m p ap kriye ankò, kanpe goumen l ye, nou deja kanpe, yo te mete nou ajenou, nou deja kanpe, n ap ret kanpe, e si leta pa ta fè sa y ap fè a, nou menm nou pa t ap kite l pase konsa. Wi, mentnan, kisa k pase? Ba nou yon ti detay, paske m konnen ke Wanament s on zòn, se vrè, konn gen kèk ti pwoblèm ke rarman, Men m pa konnen konn gen nèg ak zam oubyen ki debake nan yon bay e m panse se yon move sinyal e si n pa vijilan sa ka dwa pi grav pi devan lòske nèg ak zam an sivil ki debake ki al kraze baryè, ouvè pòt etc. Kisa bagay lan ye? Ba nou yon ti detay rapid de sa k pase jodi a nan Wanament. Gwoup moun ki fè l lan, se de moun, sitou moun ki te devan, ki te pran laprès pou pale a, se de moun ki pa itil Wanament anyen, men ki rich sou do Wanament, ki nan tout move koze nan Wanament. Rete. Yo deside, m tande m wè yon pakèt la m pa menm konnen mwen. Mwen nan moun yo m te wè de moun m konnen ki te ki gen biznis Wanament, ki antreprenè Wanament, k ap achte revann Sendomeng. E sot Sendomeng vin revann Wanament. Yo deside yo menm, yo pa ka soufri ankò. Yo menm se de moun ki gen mwayen, se pa moun ki, jan n ap pale moun grangou pa ka mennen batay la non, se pa moun grangou ki fè sa ki fèt la. Yo deside li lè yo menm pou yo rekòmanse fè kòb, pou yo vin achte revann, pou fwontyè a louvri san kondisyon. Paske nou menm nan sosyete sivil la nou toujou di an 21èm syèk ou pa ka pale de fèmen fèmen fwontyè sesi sela men fwontyè a ap louvri l ap ouvè sou kondisyon e m te bay revandikasyon yo. Abinader ki konnen moun ki reprezantan nou yo petèt nan lespri l e yo p ap janm ka kanpe gade devan l pou vin fè revandikasyon nou yo pase, yo fèmen fwontyè. E de fèt moun sa yo e m toujou ap pale avèk yo e sa w wè ki rive jodi a ke moun te ka mouri an m te di Leta ayisyen se la y ap mennen nou. Paske yo ki yon konfli diplomatik, politik antre 2 peyi, yo lage l nan men moun Wanament pou moun Wanament jere l. Paske fwontyè a ki fèmen la, moun Wanament se sanse te genyen relasyon ojou lejou prèske tout bagay yo te bezwen se Sendomeng. E sitou nan kesyon manje se Sendomeng. Si leta, m konnen leta, moun sa, moun nou genyen yo, yo ta nan Repiblik Dominikèn al mande negosyasyon pandan yo sou tab negosyasyon, yo fèmen fwontyè sou yo, yo oblije antre Etazini pa avyon pou yo vin Ayiti. Yo gen dwa toujou deside yo pa pral mande negosyasyon, yo pa pral lakay moun yo. Men ki mezi nou pran pou nou, ki altènativ nou bay moun yo ki atè a? Nou gen de pwodui pandan fwontyè a fèmen la a ke nou t ap prèske rekòlte wi. Si leta te sou fè agrikilti, te sou ranplase bagay nou t ap pran an Repiblik Dominikèn yo. Yo pa pran kenn mezi, yo kite nou la, yo konnen, m gen enpresyon nan lespri yo konnen gon lè k ap rive, nou youn pral goumen avèk lòt Wanament. Lè sa a baryè a ap ouvè epi tout bagay fini. Bon, kòm ou wè, yo te louvri l jodi a. E moun k ap ouvri baryè, mwen yo toujou pran plezi, menm lè yo pa site non m, pou y ap akize m e di m gen izin glas se pou m vann glas pi chè, se pou m fè mache nwa. Mwen menm fò m di yo m se pwodiktè, anpil nan yo se kontrebandye yo ye. Mwen menm, izin glas mwen an, cooling tower izin nan ki pou refwadi machin nan, on motè brile ladan, dinamo an brile. Se Sendomeng pou m ta voye ranje l. Men mwen menm si se pou l ranje Sendomeng, pou fwontyè a louvri, jan menm kondisyon nou te ye la, pou li al ranje, pou antrepriz mwen mache, antrepriz la ap rete fèmen. Antrepriz lan gen 2 mwa swa k fèmen. Tout lè nou te wè m t ap fè emisyon avèk Etzer Emile lan, antrepriz lan te fèmen, m pa t bezwen mete bagay sa yo deyò. Kounye a yo menm genlè yo pa konnen, e nenpòt moun ka di yo la, men l sou wout nasyonal la l fèmen. Kounye a lè yo bezwen akize, jete diskredi sou moun, kounye a se mwen menm yo bezwen fè pase pou bèt nwa, yo di se paske m gen enterè m, m ap vann glas pi chè ki fè m pa vle fwontyè a louvri. Si fwontyè a te louvri, izin glas mwen an t ap mache la. Paske nou konnen nou dekouvri anpil pwoblèm, nou gen karans teknisyen nan peyi a ki pou jere yon seri de bagay pou nou. Nou swete apati de fwontyè a tout sa yo regle. Moun k ap pale pou trelè karakòl pase yo, nou gen pò Fò Libète a la ki te sipoze ouvè lè pak endistriyèl sa t ap ouvè. Se menm konze nan leta k ap reprezante nou yo ki te di gen ti leza nan bè Fò Libète a la, se de espès andemik ke nou pa ka pèdi, pò a pa ka louvri la a. Ki fè nou genyen 2 pak endistriyèl nan depatman Nòdès. Dènyèman m tande pandan pwoblèm fwontyè a, mwen tande yon senatè k ap pale, k ap di Abinader èske l prè pou l pèdi 400 milyon dola pa an pak endistriyèl nou yo reprezante pou li an. Alò si moun sa yo te pou pèp, si moun sa yo te bezwen goumen batay, ki te bezwen pou nou te vrèman gon devlòpman dirab, batay yo t ap mennen la, nou t ap mennen kont Leta pou pò Fò Libète a louvri. Menm jan moun pò, moun Senlwi di Sid ouvè pò, byen ke m poko konnen si l ouvè, men yo te fè yon aksyon kanmenm. Se sa nou ta pral fè. Se ta goumen nou t ap goumen pou nou ouvri baryè nan nenpòt kondisyon. Pou dominiken trete nou kòm dè mwen ke ryen, jis pou pwòp enterè ti gwoup sa a. Mwen menm m pa pè nou Wanament. M di nou sa deja, mwen m fè lapè ak lanmò, m pa pè nou. Anpil nan nou se yon bann kontrebandye nou ye, nou pa itil kominote a anyen, nou pa itil leta anyen. Kès leta anyen. M tande nou antreprenè, nou sesi, nou sela. Se, e peyi a, moun sa yo plis bezwen kounye a, e pa machann k ap revann. Se dè pwodiktè nou bezwen nan peyi a la. Si nou te vrè antreprenè, fò nou t ap mete tèt nou ansanm nan chanm de komès, nan sa nou ye Wanament lan, pou nou te chèche lòt altènativ. Se pa wont nou t ap chèche pou nou fè tout yon nasyon pase wont devan yon lòt nasyon nou te ede pran libète li. Genlè koze yo anpil. Non, koze yo anpil. E tande m ap tande w k ap depoze la a wi, koze yo genlè anpil nan Wanament. Moun yo enèvan. E koze yo anpil wi. E madan, wè Wideline te gen pawòl pou l te pale aswè a la. Koze yo anpil e depoze l ap depoze konpa a wi. M kite l ap depoze a, se ba yo anpil. Wi, kounye a yo eseye, yo vini bagay ki ke w di jan w di l lan. Nou menm nou pa konnen sa a Wanament. Wanament konn fè dè revandikasyon nou goumen. Men vini avèk moun ame, epi sa k pi bèl lan, bon se yon wont ankò, polisye nou gen la ki pou defann nasyon an, yo di m se telefòn yo yo kenbe nan men yo, y ap filme dè moun an sivil k ap tire, k ap kase, ki pran graydè yo, k ap kase chenn nan baryè. E ou konn sa ki rive a, menm moun sa yo, se yo k t ap fè konplo ouvè fwontyè a 26 novanm ane dènyè a, wi, lè nou t ap fè revandikasyon. Se yo ki pran la ankò. Rete. N pran nan konplo, wi. Di 28 novanm, yon mwa, 1 an, 2 jou, yo tounen, yo vin fè nasyon pase menm wont la ankò. Bon, erezman, m pa konnen sa k pase nan tèt kèk otorite Wanament. Wont lan te twòp. Bon, m pa menm konnen, m pa menm esplike sa k ap pase a menm. Yo leve, yo ale ak jij de pè, yo refèmen fwontyè lan. Non, nou pran nan konplo, paske m tande pil, m tande ti zòrèy k ap pale atè a la. Data menm gen kesyon, m tande gon kesyon 40 milyon peso k ap pale tou atè a. Gen anpil pawòl k ap pale atè a la. Bon, m pa konnen. Gen pawòl atè a. E yo di moun yo se vete yo t ap fè pou fwontyè a louvri, moun t ap byen pase la. Gen kòb atè a. Gen kòb atè a pou fwontyè a. Men ou konn sa ki rive ankò, tou sa k fè m pi, sa k plis fè m mal jodi a. M ap li yon atik maten an, kote Dominiken ap fè tout tantativ, voye kòb atè a, fè tout bagay, epi fwontyè a pa janm louvri, lè yo wè l p ap ouvri, yo wè desanm ap louvri, l p ap, desanm ap rive, fwontyè a pa louvri, moun sa yo kòmanse ap bay Abinader presyon, mande pou Abinader leve restriksyon, y ap mande Abinader pou l vin dyaloge avèk Ayiti. Maten an m ap li atik lan, moun yo gentan wè, yo di, m gen enpresyon moun yo di genlè Ayiti gen moun. Fòk, si nou vle relasyon yo kòmanse, sa ka se Abinader pou nou rejwenn, paske se li k kreye sitiyasyon an. Epi w wè trèt sa yo vin fè nou, yo manke fè nou pase sa nou t ap pase la a jodi a wi, wont nou t ap pase an. E ou konn sa k bèl lan, kon nou fin ouvè pa nou an, yo fèmen pa yo wi, epi yo montre tout jounal lakay yo, men fwontyè nou ouvri pa yo a fèmen wi. Wi, m ta pral di sa wi. Epi aprè kèlke tan yo renouvèl, yo reouvè l ankò. Bon Dominiken yo fè sa vre, paske sa yo fè, nou fin ouvri fwontyè pa nou an, epi yo fèmen baryè pa yo pandan kèlke minit, yo medya yo gentan pran imaj, epi kounye a yo vin montre se Ayisyen k ap fè chyen nan pye yo pou yo ka ouvri baryè ba yo kounye a. Egzakteman. Men yo di m nou refèmen? Wi, fwontyè a refèmen, yo di m jij de pè, jij delege, avèk youn nan majistra yo ale yo refèmen. Yo refèmen baryè a rèd rèd. Men m wè gen plizyè kontenè ki gentan rantre sou teritwa. Non men, Alo, eskize m. Wi, alò, m sot pase sou ekran la, yon imaj plizyè pochèt de san ki te kontamine te rantre nan Wanament. Jiska prezan dosye sa li fèmen, pa gen swivi ki fèt. Eske jodi a nou pa krent pa rapò a plizyè kontenè m ap gade la ki travèse fwontyè la, ki rantre lakay nou jodi an, eske nou pa krent pou pwodui ki anndan kontenè sa yo ki pa verifye, pou yo pa ta ka kòmsi gen ti bagay, ti move dezagreman ladan yo ke nou pa konnen? Egzakteman! Loni di Dominiken ap ponpe nou zam an Ayiti. Ou pa menm konn si yo pa gen zam nan yo tou. Rete. Yo ka gen tout bagay nan yo paske yo pa pase ladwann. Non, ba yo melanje. Non, men Ou wè nan ki sitiyasyon yon gwoup moun, yon gwoup de moun k ap panse ak tèt yo mete nou. Nou gen de komèsan ki pèdi dè milyon an de goud nan mache dominiken yo te brile a. Gen moun, e pa menm yo k pèdi l. Se lajan k pa pou yo yo pèdi. Moun sa yo se anpil moun ki fè prè labank. Epi nou pa kanpe pou nou di anyen pou moun sa yo. Nou wè fò trelè pase pou ale Karakòl, e paske gen 27 mil moun k ap pèdi anplwa. Kote, m pa menm kwè gen 10 mil moun k ap travay nan pak Karakòl. Tout pwomès yo te fè nou nan pak Karakòl yo, nou pa kenbe non. Epi kounye a se pou pat karakòl pou moun pèdi diyite yo, pou tout yon peyi pèdi diyite l pou pat karakòl. Ke pò ouvri an Ayiti, nou gen lanmè pou pwodui matyè premyè yo avèk tout pwodui fini yo, yo antre Ayiti, yo soti Ayiti. Bagay yo melanje. Men ou konn sa m ap panse la, mwen menm, sèl krent m gen la, lè gon gwoup nèg ki debake k al kraze yon baryè epi zam nan men, ban m retounen sou ti imaj sa, epi m remake la, nan premye moman yo, polisye te la, te gen katouch ki tire tou, paske polisye yo te oblije reyaji, abrite yo, m ap gade imaj sou ekran, men m gon dout la, kòman pou gen de endividi ame ki an sivil, ki debake, k al ouvri yon baryè ki te fèmen, si lapolis pa ta an konplisite ak yo, pèsòn pa arete ni metrize. Nou pa tande pèsòn. Jan w di an, moun pa arete, moun pa metrize, moun pa pran bal. Alò, ou konprann tout bagay. Gen anpil kòb atè a. Non, fò n pridan, wi, nan Wanament, pase la, ba yo melanje. Moun yo ki te pran laprès, moun yo ki te pran laprès, ki t ap fè konferans de près, ki t ap mande, ki t ap egzije, ki te di y ap ouvè baryè, yo k pou pran responsablite yo Wanament. Moun Wanament gen seri de moun, fò nou pa ka kite se yo k ap pran desizyon pou nou ankò. Nou pa ka kite sa ankò. Fòk moun sa yo pran responsablite yo Wanament. Lè n ap mache kounye a, yo ap kòmanse tire nou. Paske nou alèz Wanament. Wanament nou soti lè nou vle, nou antre lè nou vle lakay nou. Ebyen kite moun sa kanpe gade yo. Epi m wè anpil jèn nou rete dèyè telefòn nou. Kanpe dèyè telefòn nou, e fè pòs, fè pòs, epi lè w ap gade menm telefòn nan y ap pran nan men nou. Lè moun sa yo anvayi nou, menm telefòn nou p ap gen pou nou fè pòs ankò. Bagay yo melanje. Non, se yon peyi difisil tout bon. Antouka, bon, sa m ka di la, anpil pridans, men malgre tout sa n tande, kanal la p ap kanpe. Donk se sa bagay la ye. Pa gen sa pyès, kanal la p ap kanpe. Men, yo mèt fè tout divyasyon, eseye bay moun tit, eseye jete diskredi sou moun. Se ak prèv pou yo vini, lè w ap jete diskredi sou moun konsa, ak prèv pou vini. Se pa kanpe di. Paske Wanament tout moun konn tout moun. E se mesye ki chèf nan ouvri baryè li ki te di sa. Tout moun konn tout moun. Tout moun konn tout moun. Pa gen pwoblèm. M p ap kite w ale san m pa mande w sa paske la se kesyon sante. Nou remake genyen yon sitwayen ki sou kanal la depi kèk tan. Bon, misye di l se enjenyè Claude. Misye di ke sante l pa bon, gen moun ki ta asimile l ak kesyon mistik. Eske misye toujou sou kanal la? Kòman eta sante misye ye? Eske n gen yon ide sou reyaksyon sou sante misye? Bon wi, yè m pale, mwen m eseye rele m pa jwenn li, yè m pale avèk frè l, frè l di m li fè gran mye. Non, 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 sa vle di, non, non, sa vle di si w di ou pale ak frè l, sa di w rele l ou pa jwenn li, sa di li pa vin sou kanal la pou lenstan. Non, non, li pa sou kanal la, men frè l lan di m li fè mye, men se yon moun, moun yo, jan w wè moun ap pran bagay pou yo fè bòz ak tout bagay, se yon moun ki vini sou kanal la ki te deja malad. Depi dezyèm jou l vini sou kanal la, li tonbe, se yon moun ki tonbe 2 ou 3 fwa sou kanal la. Lè, se moun Fò Libète li ye. Mwen gen moun Fò Libète ki rele m ki di m, lè yo wè enjenyè Claude sou kanal la, yo mande ki lè l te refè paske yo konnen se yon moun ki, premyèman, se yon moun ki maladif depi l timoun selon sa yo di, e se yon moun avan l vin sou kanal la ki te malad, ki te malad trè grav. Selon sa moun Fò Libète. E m ap repete non moun nan pou moun Fò Libète k ap tande m, paske moun nan pa gen pwoblèm, paske se li l t ale, l t al bay eksplikasyon. Se yon jenòm, yon avoka Fò Libète ki rele Ednaldo. Nou ka wè l sou rezo sosyo, l fè pòs sou sa. Se moun Fò Libète ki leve nan menm katye avèk enjenyè Claude, ki konnen ke enjenyè Claude te deja malad depi avan l rive sou kanal la. Byen si, komite a an kontak avèk li, avèk fanmi l, e yo sipòte l nan peryòd l ap travèse la. Enteresan, wè sa enpòtan. Lòt presizyon, èske se enjenyè Claude ki se enjenyè an chèf kanal la? Non. Enjenyè Claude vin sou kanal la yon mwa aprè yon ekip enjenyè te deja t ap travay sou kanal la. Ou tande Senè? Enjenyè ki responsab kanal la rele enjenyè Cléomen Dorvil. Cléomen Dorvil, se li menm ki responsab chantye a. Egzakteman. N pap fè kòmantè non. Presizyon sa enpòtan. M te la yon mwa. M te la yon mwa avan enjenyè Claude vin sou chantye a. E se li ki toujou responsab chantye a. Enpòtan. Non, enpòtan. Paske nou tèlman ap viv nan yon sosyete ki pafwa t parèt tèt anba. Yon sosyete ki kwè nan sansasyon, nan bòz, nan kreye zen, nan fè divèsyon. Presizyon sa yo enpòtan pou piblik mwen an, pou moun ki renmen swiv mwen, e yo konprann sa m vle di. Mentnan, Enjenyè Philomé patisipe nan emisyon, li te nan emisyon. Bon, lè l te nan emisyon sa a, enjenyè Claude poko te sou chantye a, li te nan Karayib. Se yonn nan enjenyè ki te premye ap bay eksplikasyon sou travay k ap fèt sou chantye a, ki patisipe nan plizyè emisyon ke komite a konnen, paske lè rele komite, yon moun nan komite a, lè radyo bezwen entèvansyon sou travay n ap fè a, se enjenyè Cléomène Dorvil ki toujou pale nan radyo pou travay k ap fèt sou chantye a. Alò, sa k ap pase sou kanal la, se yon lòt bagay, avèk jounalis a telefòn, se yon lòt bagay. Nou konprann. Nou pa bezwen antre nan detay, men nou konprann nou gran timoun. Eben, nou gran timoun. M te pale wi, men m p ap rantre sou detay. Eben, Madam Wideline Pierre, mèsi anpil paske nou pale yon bon ti koze. Ou wè, fò n pale pi souvan. Ou gen yon bèl vwa, ou konprann, epi ou konn pale, ou konn sa w ap di. Ou pa rele m. E m rele w m pa jwenn ou. E lè m rele w m pa jwenn ou. Gade, gade jimnastik m fè pou n fè yon ti pale aswè a la. Ou jwenn ou pa fasil. Epi piblik la t anvi tande w. E pa de nèg k ap kòmante la a non. E anvi tande w. Men mesye fò n pridan. Madam Wideline Pierre se yon madam marye ki gen responsabilite. Mère de famille. Mère de famille. Donk jere bagay yo. Jere bagay yo mesye. M wè anpil nèg ap ekri anpil kòmantè anba live lan la. Vye rèv yo bezwen fè. Pa gen pwoblèm. Lamandye bon ki bon, ou pa la. Antouka, mèsi Madam Wideline Pierre, se toujou yon plezi pou n pale. Donk kanal lan, m ap gade plan kanal lan la, e m swete, bon, si l ta soti konsa vre t ap gwo bagay. Donk malgre tout pawòl anpil, kanal la p ap kanpe, e kontrèman ak sa moun sou rezo sosyal, yon seri de detraktè ap di, pa gen kesyon de ke lajan ke n pa gen pou kanal la kontinye, donk travay la ap vanse kòrèkteman. Kòrèkteman, m pa konn kote yo jwenn sa. M sonje kowòdonatè a t ap pale ki di ke èd yo ap diminye, travay la anpil, travay la poko ap fini. M mande men pa janm gen yon moun ki di pa genyen lajan nan kès kanal la. E si nou bezwen verifye sa, nou ka ale sou HCIPAY, HCIPAY pwen kòm slash kanal an kreyòl. Mèsi. Mèsi madam Wid. KANAL. Eben mèsi anpil wi. Se wozo nou ye, menm si w wè n pliye nou pa kase. Kenbe la. Nou pap kase. Dakò. Mèsi anpil. Bye bye. Mèsi.